Hey, kòman w santi w? Wi, ou menm, kòman w santi w? Ou mande madanm ou fè bagay, ou tèlman fè bagay la a yon vitès ekstrèm, ou fè bagay la tèlman di, sa deranje fi a, li fè fi a mal. E menm lè l ta di w li fè l mal, ou kontinye fè avè w. Kòman w santi w aprè? Hello tout moun, depi n wè vizaj sa, nou gentan konn se Naya Show ki pote yon nouvèl videyo pou ou. Pa bliye pataje videyo a, like li, kite kòmantè pa w pou bay avi w sou sijè sa. E pi enpòtan, abòne ak chanèl la. Dènyèman la, m te fè yon videyo ki te pale sou lè de moun ap viv ansanm, mari ak madanm, yo marye, y ap viv, sèks e alsiyis se yon bagay ki enpòtan ni pou gason yo, ni pou fi a. E sa enpòtan pou pèmèt maryaj la dire, pou pèmèt maryaj la, padon, fonksyone byen. Men jodi a, sijè sa gen rapò plis ak mesye yo. Jan m sot di l nan kòmansman an, gen gason, yo ap fonksyone a fi, yo fè fi a rayi sa k rele sèks, sa k rele fè bagay. Paske yo fonksyone mal. Donk, si bagay la bon pou li, li just ale a yon vitès, li bliye si fi a egziste, li bliye si se li menm ak fi a k ap fonksyone ansanm. Donk, li just aji pou tèt li, li aji pou l fè tèt li plezi, li bliye fi a. Anpil gason panse puiske medam yo pouse yon timoun ki gen gwo pwa ke peni yo, yo panse donk fi a ka sipòte tout bagay. Kite m di w, fi a pouse timoun nan, li fè l mal. E dezyèmman, lè fi a ansent, lè l pral akouche, vajen fi a pa menm jan ankò. Donk vajen l vin ouvri pou kisa? Pou l ka pèmèt timoun nan pase. Donk se pa etap sa, se pwosesis sa k dwe fèt pou timoun nan, pou ti bebe a kapab soti. E lè fi a pouse ti bebe a, donk li pa fonksyone britsoukou. Li just fè l etap pa etap. Paske w wè lè fanm nan ap pouse, li just se tanzantan, doktè di l pouse, donk pou timoun nan ka soti. Li fè l mal e ki pa gen rapò avèk ou menm k ap fonksyone avè l trè mal. Donk, yn fwa ke fi an fin fè timoun nan, li pran de medikaman, konsa tou l kapab pran, otomatikman vajen l vin nan plas li lè l te, kòman m te ka di sa, lè l potko fè timoun. Vajen l vin nòmal, vin pran plas li. Li pa laj ankò. Donk, lè n ap fonksyone a fi yo, panse sa n ap fè a, li pa konsène nou sèlman, men li konsène fi a tou. Se li menm avè w k ap fè l, donk sa konsène nou toulède. Evite fè medam yo soufri, paske gen yon gason, ou ka w rete, epi madanm ou pa janm vle fonksyone avè w, pa janm vle fè bagay avè w, poukisa? Sèlman paske ou pa fè sa byen. Lè w fè l, ou maltrete l, ou matirize l, li pa renmen fè bagay avè w. Donk, ou kapab rete, ou just di madanm ou, ou anvi fè lanmou, ann al fè lanmou. Li sèlman tande mo lanmou an, tèt li fè l mal. Paske l sonje kòman w te fè l e kisa w pral remèt li. Donk, li pa anvi fè l. Gen gason tou ki panse tout medam menm jan. Ou petèt nou pa panse sa, men nou konnen, kite m di w, tout fi pa menm jan. Paske gen fi ki gen matris yo ki ba. Donk li pa kapab sipòte tout bagay. E gen gason ki tèlman fè bagay mal a fi, ki fè bagay la tèlman, tèlman di, tèlman vit, tèlman fò. Donk kèlkeswa si fi a pa t gen matris ba, donk li pa t ap ka sipòte sa. Fanm, ou dwe fonksyone a fi a pou kapab pwofite tout bon bagay kò fi a genyen, ensi ke vajen fi a. Donk, fanm renmen bagay ki slow, fanm renmen bagay ki dous, li pa renmen bouyi vide. Donk, pa imajine bòbòt fi a tankou kòmsi yon pilon ki gen pitimi ladan l, w ap vin pile, w ap vin pile bip bip. Li pa fonksyone konsa. Fanm renmen bagay ki suave. Wè kou w kòmanse, si ta gen yon moun nan nou la, gason yo, k ap gade videyo a, pran nòt, paske gen de bagay ou pa dwe fè madanm ou. Ou pa dwe fè l, ou pa dwe janm fè l nan relasyon w ak madanm ou. Paske l p ap renmen sa, li p ap sipòte sa, l p ap tolere sa pou ou. Donk, ou dwe kòmanse chanje bagay yo apati de jodi a, kòmanse chanje bagay yo. Fi a ka renmen w plis pase de je nan tèt li. Konsa tou, ou t ka tèlman fè sèks mal avè l, li pa gen de gout dlo pou l ta fè sa avè w. Ou ka panse fi a gen yon lòt moun, oubyen fi a se paske l pa renmen w ankò. Non. Non. Gen fanm, menm lè w ap fè bagay avè yo, ou fè l fè l mal, y ap pran kè yo p ap di w sa. Petèt si aprè ou vin mande l kòman sa te ye, èske l te renmen l, li ka fè w rale mennen vini sou sijè a pou l di w men sa l te santi. Men, si w pa poze yo kesyon, yo p ap di w anyen, y ap sipòte sa, y ap just rete nan yo menm, yo p ap renmen l. Alò, m espere nou konprann e ke nou pratike sa n pa fè. E se la mwen di nou babay, mete yon fen ak videyo a. A la pwochèn pou yon lòt videyo.